Mwen salye tout zanmi CT Click yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Mwen espere ke nou tout ok. Bò kote pa m, gras a Dye, nou la n ap kenbe, nou la n ap avanse ti pa ti pa. Kite m pran yon ti tan pou m remèsye chacun de nou, malgre absans mwen sou chèn nan, men sa pa anpeche ke nou toujou ban m sipò nou nan fason ke nou gade videyo yo, nou pataje, nou kòmante. Se toujou yon plezi pou mwen chak fwa ke mwen monte sou chèn nan, mwen jwenn jan de efè pozitif sa yo. Mèsi anpil, m pa ta kapab engra anvè nou pou ke mwen ta jwenn jan de efè pozitif sa yo pou m pa ta remèsye nou. Mwen konn toujou pwomèt nou videyo, menm ke se pa ta chak jou, men menm ke se te yon grenn videyo pa semèn mwen ta sipoze fè pou nou, pou m esplike nou kòman choz yo ap evolye anndan peyi a. Men fò m di nou sitiyasyon an vrèman, vrèman, vrèman pa jwe an favè nou. Tan an pa jwe an favè pa m. Sa vle di tan an vrèman difisil nan men m, gen yon seri de choz mwen ta renmen fè. Malerezman, tan an pa jwe an favè m, mwen pa ka fè yo. Pandan ke mwen sou wout, mwen sou wout, mwen al regle yon choz. Mwen di ban m pwofite okazyon an pou mwen fè yon ti kòmantè atravè de, pa egzanp, eleksyon ki sot pase nan peyi a la. Nou ta renmen fè yon ti analiz pou nou wè ki jan Dominiken konprann nou antanke Ayisyen anndan peyi a e ki jan Ayisyen nou kòm Ayisyen konprann sitiyasyon k ap pase nou anndan peyi a. M espere ke nou tout ap akonpanye mwen pou nou kapab fè analiz sa ansanm e ou gen posibilite pou reyaksyone anba videyo a atravè de kòmantè, atravè de kòmantè. Se ekri ou kapab ekri, ou kapab ekri atravè a kòmantè ou anba videyo a, nou menm n a analize yo pou nou wè kisa pou nou korije. Avan tou, ann gade sitiyasyon nou antanke Ayisyen anndan peyi a. Depi yon bon ti tan, Prezidan Luis Abinader, depi eleksyon ni, sou premye ak li poze. Wi, ann nou gade sitiyasyon nou antanke Ayisyen anndan peyi a fas avèk la prezidans ki nan tèt peyi a pou le moman la. Pèmèt mwen pa fè pèsonalite pou mwen ap site non prezidan peyi a, paske se youn nan moun ki vrèman pa fè kè m kontan e m pa ta swete ke non l twò pase nan bouch mwen. Depi eleksyon zanmi sa an 2020, li eli, nou Ayisyen anndan peyi sa, nou te konsidere se ta tankou yon Ayisyen ki te eli nan tèt peyi a. Pou sitèlman ke nou te kontan eleksyon sa ke mesye sa li te genyen. Fò m di nou, aprè rezilta eleksyon an, nou te asiste avèk gwo defile moto, moun a pye, anpil kè kontan te nan mitan Ayisyen yo, paske yo konnen yo te gen yon istwa ki te vrèman bèl avèk pati sa ke mesye sa eli sou li a, ke yo konsidere kòm etan yon pati yo rele pati blanch. Pati blanch sa se yon pati ki vrèman konn an favè nou les Haïtiens. Men sa ke nou pa konprann, anndan pati blanch sa te deja gen yon divizyon ki te fèt. Pati blanch la nou ki te koni sou non PRD, Partido Revolucionario Dominicana, ki gen yon divizyon ki fèt ladan l, kote gen yon branch ki sòti ki rele PRM, Partido Revolucionario Moderno. Se anndan pati revolisyonè modèn sa, se la prezidan an soti. Men pou nou, Ayisyen, nou te toujou konsidere ke kit li te soti nan PRM oubyen li te soti nan PRD, li t ap toujou an favè nou. Sa te fè nou kontan anpil lè ke nou te jwenn rezilta eleksyon ki di ke sitwayen an ganye eleksyon an. Nou fè defile moto, nou fè defile a pye, nou reyaji sou rezo sosyo yo, de tout fason nèt, tout kote pou n moutre kòman nou te kontan. Men nou pral etone, depi nan premye diskou mesye a, li te poze aksan ni sou nou lèzayisyen, kote ke li pwomèt dominiken yo li pral pwòpte peyi a. Lè l di li pral pwòpte peyi a, se nou lèzayisyen ke li pral met deyò, kèlkeswa jan sa ye. Oke, okòmansman, li te kòmanse avèk fenomèn migrasyon an, kote ke tout Ayisyen ki te ilegal nan peyi a, li t ap jwe pye e men pou ke li kapab netwaye peyi a vre. Sa vle di migrasyon maten, midi, swa, nan lopital, fanm ansent, kèlswa jan sa ye kote w ye a, imigrasyon t ap chache w pou li pran w. Men, nou lèzayisyen, vi avèk sikonstans ki ap pase nan peyi nou, nou te aranje nou yon fason kèlkonk, swa pou nou te jwenn yon viza, pou nou te al tcheke li sou fwontyè a chak mwa, yon fason ke pou nou te kapab pran souf anndan peyi a la. Nou konnen depi septanm, gen yon fenomèn ki eklate antre Dominiken yo e Ayisyen yo, ke se fenomèn kanal la. Kanal la pa gen pyès Ayisyen jodi a, se nou di kanal ki p ap deja wè sa k pase, ki kanal. N ap pale de kanal ki ap fèt sou zòn Wanament ki pou kanal k ap fèt sou zòn Wanament, ki pou wouze plèn Maribawo, ki pou ba nou manje nan peyi a. Selon jan ke mesye dam yo di, gen min lò nan zòn nan, oubyen yo di Dominiken yo se manje yo pa vle nou fè nan peyi nou pou nou kapab toujou rete depandan de yo menm. Anpil bat bouch fèt sou sa. Men, mwen prèske pa wè l konsa, paske pou nou fè manje nan peyi a, sèl plèn Maribawo p ap sifi pou l ta ba nou yon sifizans alimantè pou nou pa ta depan de Dominiken ankò. Fò m di nou, prèske tout peyi Dayiti se sou kont Dominiken ke yo ye. E Dominiken yo te vrèman fache pou kanal la ki ap konstwi. Prezidan Luis Abinader, pèmèt mwen site non l, malgre m pa ta renmen site non sitwayen an, men bon, m oblije fè l. Li pran yon desizyon trajik, yon desizyon jisko, m kapab di yon dènye degre pou l te fèmen fwontyè a. Lè l fèmen fwontyè a, se yon fason ke pou l di nou lèzayisyen, nou tou pa ka manje deja, n ap bat kò nou, m ap fèmen nou pou grangou tiye nou. Fèmen fwontyè sa a, se te yon kalkil ki pa t vrèman reflechi. Se te yon choz, olye ke li te fè Ayiti mal, li fè nou mal wi antanke Ayisyen, men Dominiken yo vin sibi plis de li. Dominiken yo vin sibi plis de fèmen fwontyè a ke nou menm Ayisyen ki ta sipoze resevwa nan men yo. Poukisa l fè yo plis mal? Paske resous ekonomik yo, komès yo, se la ke yo ekoule majorite komès yo avèk nou nan fwontyè a. Sa fè ke tout machann ekonomikman ap pran kou an Repiblik Dominikèn, sa vin fè ke yo te vin yon ti jan fache kont gouvènman dominiken an. Yo pa fache paske gouvènman an fèmen fwontyè a poutèt kanal la. E pa poutèt sa yo fache. Yo fache tou senpleman poutèt pwodui yo ki pa kapab ekoule. Men yo tout Dominiken nèt, selon travay sikolojik ki fèt ansanm avèk yo, konsidere ke kanal la vre se yon bagay ki p ap bon pou yo. Sa vle di tout Dominiken, si ou ta di yo leve jodi a ann al kraze kanal la, Monchè, pa genyen youn ki t ap rete deyò, tout ap leve pou y al kraze l, paske yo fè yo konnen kanal la ap gen efè negatif sou peyi yo. Oke, sa vin fè ke malgre ou tande yo fache kont dominiken, kont gouvènman dominiken an, men yo toujou rete pozitif pou yo wè kilè prezidan an ta pran desizyon egzakteman pou kanal la kanpe oubyen kraze vre. Lè gouvèneman an gade li wè jan sitiyasyon an ap evolye a on ti jan panikan pou li, li fè yon atik sòti pou l di avèk kè imanite yo, selon jan yo kwè nan Bondye, yo pa vle fè krim sa pou yo te kite nou mouri grangou anba a, yo ouvri baryè yo, yo ouvri fwontyè yo, yon fason ke pou nou kapab vin apwovizyone nou de manje. Fò m byen di nou, se sèlman yo menm ki ka ba nou, men nou menm nou pa gen posibilite pou nou ba yo anyen. A, nou lè Ayisyen, nou te fè bon ti rezistans ansanm avèk yo. Baryè prèske nan tou le 4 fwontyè nou yo te rete fème, malgre pa dominiken yo te ouvri. Men fò m di nou, gen yon pwovèb ki di, kiyè fè pa goumen ak kiyè bwa, eksetera. Bon, m pa vrèman konnen. Men nòmalman, yo toujou di la raison du plus fort est toujours la meilleure. Sa vle di dominiken yo pi fò pase nou. Teknikman, nan tout sans, ekonomikman, yo pi fò pase nou. Yo genyen batay fèmen fwontyè a. Fwontyè a vin ouvri de fason ke nou pa t espere. Men fwontyè a ouvri pou kisa? Sèlman pou nou kapab achte manje. E pandan nou ap vin achte manje a, yo gen tout yon seri de kontwòl yo ap mete sou nou, kote ke gen yon sistèm yo enstale sou fwontyè a ki se yon sistèm biyometrik pou yo pran anprent chak grenn Ayisyen ki ap antre an Repiblik Dominikèn. Kisa anprent sa a yo pran, kisa li ka fè, ki domaj li kapab fè nou? Fò m di w, nan tan lontan, yon Ayisyen ki te konn vini an Repiblik Dominikèn te gen posibilite pou te achte yon sedula, oubyen pou te achte yon ak de nesans pou yo ale fè kat idantite yo. Fò m di w, otomatikman ou travèse fwontyè a, yo pran datos biyometri ou, sa vin fè ke ou p ap kapab fè jan de bagay sa yo ankò. Paske ou deja anrejistre nan tout sistèm peyi a antanke Ayisyen. Menm ke w ta rive ou ta jwenn yon Dominiken di w l ap vann ou yon kat idantite, ou pa bezwen pè ditou. Bon, wi, ou ka pran l nan men l pou w sèvi nan lari a, pou w bouche je, pa egzanp, ti polis visye yo ki nan lari a, men li p ap ka ede w vre pou w ta reyalize yon bagay serye anndan peyi a. Ayayay, se prensipal koz anrejistreman biyometrik sa genyen ap fè sou nou. E anrejistreman biyometrik sa tou pèmèt ke yo gen yon kontwòl adisyonèl sou chak grenn Ayisyen ki ap antre nan peyi a, kiyès ou ye, ki tip de moun ou ye. Sa vle di yo vin gen yon kontwòl otomatik sou ou. Konbyen fwa ou antre pa semèn, eksetera, eksetera. Malgre rezistans nou te fè oparavan, men finalman, avèk fason ke nou gen pwoblèm an Ayiti, se solisyon n ap chache, solisyon grangou, nou oblije obeyi avèk tout prensip sa yo pou nou vin sikonbe nou anba Dominiken, pou nou jwenn tan dimilyasyon sa yo. Ok, apa de la, komès fwontyè a sanse ouvri, sa vle di ze, vyann poul, vyann santi yo, yo kontinye, yo pase antre Ayiti. Nou konn, bon, nou konn tout istwa, paske nou konnen kòman yo te kraze fwontyè, pa egzanp, Dahabong, kontenè antre, kraze fwontyè, rete pòt gran ouvè, kounye a la, nou pa gen baryè, baryè lib. Kounye a, nenpòt vye poul santi pouri, kèlswa jan l ye a, gen posibilite pou l antre an Ayiti. Sa nou kapab di se yon kou di li ye pou nou les Haïtiens. Men, m ap fè tout analiz sa yo, mwen bezwen rive nan eleksyon, eleksyon ki sot pase la, eleksyon 18 fevriye ki sot pase la, kote ke eleksyon sa se eleksyon minisipal. Eleksyon sa yo rele alkade minisipal, kazèk, kazèk, etc. Kisa n ta gen pou n wè avèk eleksyon sa? Gen anpil, anpil, anpil analiz nou kapab fè. Premyeman, ban m gade sou bò kote dominiken yo, kòman yo konprann sitiyasyon. Repiblik Dominikèn ap travèse yon moman difisil. Gen yon grangou ekstrèmeman egzajere ki ap travèse pèp la. Men, selon analiz mwen fè, pèp dominiken an pa wè de grangou, men yo wè de peyi yo. Yo pa wè de prezidan ki ap mal fonksyone, men yo wè de prensip prezidan ap mete nan peyi yo. Malgre majorite antrepriz dominikèn yo ta vle fè fayit, paske nan tout antrepriz yo, lè w rive w ap jwenn yon pousantaj trè elve de Ayisyen ki ap travay ladan yo. E Ayisyen sa yo ki ap travay nan antrepriz sa yo, fasilman yo pa gen aksè avèk yon seri de privilèj ke yo ta sipoze jwi. Tankou pou ta peye asirans pou yo, majorite Ayisyen k ap travay yo pa gen privilèj sa. E mendèv yo ap resevwa vrèman enferyè pa rapò avèk mendèv orijinal ke yo ta sipoze jwenn nan. Anpil Dominiken ap pèdi anplwaye. Imajine w byen lè w fin fè yon pwojè, ou di bon, m gen tèl travay, m sipoze remèt li nan tan jou, epi ou gade jodi a yon anplwaye ta sipoze rive nan travay li, ou tande l rele w, li di w imigrasyon pran l. A, anplwaye patwon sa, m pa bezwen di w, non sèlman ou menm antanke anplwayè ke imigrasyon pran w, w ap soufri yon bon, men patwon an li menm, li vin oblije soufri tou, paske li gen yon travay ki an soufrans. Tout sa fè m santi ke Dominiken yo ta sipoze analize desizyon gouvèneman nan yon fason ki ta sipoze an favè nou les Haïtiens. Men m pral pran yon kou di nan eleksyon ki sot pase la. Kisa, ki kou li ye? Okou de kanpay elektoral pati PRM sa, mwen wè anpil Ayisyen antre nan kanpay la. Anpil Ayisyen ap fè kanpay pou PRM. Anpil Ayisyen ap fè kanpay pou pati gouvèneman an. M kesyone tèt mwen. M di sa k ap pase konsa a? Gen lè nou Ayisyen nou pa konprann anyen. Paske moman sa la, se yon moman n ta sipoze ap fè gouvènman an konprann, oubyen si yon lòt gouvènman ta arive pran pouvwa, pou yo ta di, ou konn sa k pase, pèp ayisyen, nou pa ka jwe ansanm avè l nenpòt ki jan, paske se yon fòs li ye o nivo elektoral an Repiblik Dominikèn. Non sèlman nou gen fòs de travay la ki ta sipoze jwe pou nou, e gen yon kantite Ayisyen ki gen posibilite pou yo vote nan peyi a. Sa vle di gen yon vòt elve Ayisyen yo. Men Ayisyen yo genlè pa konprann anyen. Non sèlman yo fè kanpay pou pati ki sou pouvwa a, k ap maltrete yo a, e answit yo vote pati a. Se vre m panse apati de kòb te kapab pèmèt yo, kòb te kapab pèmèt yo fè yon seri de bagay, tankou ke m ta di a pran kòb, montre yo kole yon afich, montre ke yo nan kanpay, men o nivo eleksyon an, vòt la ki ap fèt de fason sekrè, m panse la nou te kapab antre pou n di nou konn sa k pase, pati sa, men kou pa w. O o, pa w. Ou konnen, nan 158, e nan 158 majistra ki ta sipoze eli nan eleksyon an, pati ki sou pouvwa a genyen 119 ladan l. Sa sa vle di? Pati a fò. Malgre fòs nou, nou pa reprezante anyen nan peyi a. Pèp dominiken malgre ap soufri akoz de nou les Haïtiens, men yo moutre nou soufri pa soufri, peyi yo se peyi yo, sa vle di si nou tout ta mouri jodi a oubyen yo met moun nou tout deyò pou yo, de tout fason yo ap viv. Se sa sa vle di pou yo. Nou menm, nou di sa k ap soufri yo zafè yo, men nou menm ki gen posiblite pou nou ta enfliyanse nan politik peyi a, nou pa gen anyen pou nou wè avèk sa, sa vle di soufrans, sa k ap soufri yo se zafè pa yo. Se sa sa vle di pou mwen. Men, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se konprann nou pa konprann kisa sa vle di minisipal oubyen èske se nan prezidansyèl la ke nou pral bay leson ke nou ta sipoze bay la? Fò m di w, menm ke nou ta deside bay yon leson nan eleksyon prezidansyèl la, si ta genyen yon lòt prezidan ki eli, li pral an difikilte pou l pran desizyon ki te kapab an favè nou. Poukisa? Paske li pral gen yon majorite ki pral, yon majorite ki m ta di a, yon palman, yon minisipal ki pa pral jwe an favè li, kidonk prezidan an pral sèl, pa gen anyen serye li pral kapab regle pou nou antanke Ayisyen. Men se pa pou otan, m pap dekouraje nou, si gen yon leson nou kapab bay nan prezidans la, m t ap kontan anpil. Paske fò yo rekonèt fòs nou antanke Ayisyen. Si n di nou pap apiye yon pati, si n di nou pap apiye yon gouvèneman, fò n kòmanse kapab demontre sa anndan peyi a. Paske nou twòp an Repiblik Dominikèn kòmsi pou nou annik ajenou nou konsa pou Dominiken ap betize avèk nou nan yon fason ke nou pa janm demontre anyen. Yo ba nou zoklo a se souye tèt nou, nou vire n ale. Kèlkeswa sa yo fè nou an, kòmsi sa pa anyen pou nou, nou pa gen okenn fason nou kapab reyaji. Non, li pa sipoze konsa. Li pa sipoze konsa. Gen yon pakèt fason nou kapab reyaji antanke Ayisyen e sitou nan eleksyon, sitou lè eleksyon ap rive, fòk nou kòmanse kapab fè kanpay kont yon pati, malgre sa ka koute nou anpil nan peyi a. Men, lè ke w ap bay yon leson, fò w bay yon bon leson, yon leson kote pou lòt pati yo kapab aprann de li. Se sa ke m ta swete nan eleksyon ki pral vin la, eleksyon prezidansyèl ki pral fèt an mwa de me a. Ayisyen, nou pa bezwen pè fè kanpay kont gouvèneman sa a. Nou pa bezwen pè afiche nou pou n di aba gouvènman an, nou pap vote. Tout Ayisyen ki gen posiblite vote nan peyi a, ou menm ki gen fanmi, rele yo, rele yo di an nou bay Dominiken yon leson nan eleksyon sa. Ann moutre yo nou gen yon fòs, nou gen yon fòs, yon fòs, fòs sa nou kapab itilize l an favè yo e konsa tou nou kapab itilize l kont yo. Se pa sèlman enèji ke nou vin vann nan peyi a, vin vann fòs de travay nou pou granmesi, men e nou te nan peyi a depi yon nonb de tan, nou gen yon kapasite elektoral ki elve, fè santi nou, fè santi nou, entelektyèl ki nan peyi a, ki gen posiblite, ki kapab kandida, ki kapab tout bagay nan peyi a, fè resanti nou. Nou pa ka kache, poukisa kache sa? Kache sa pa bon pou nou menm. Fè resanti nou. Mwen menm se sa ke mwen ap tann nan men nou. Ayisyen, nou kapab konprann byen si se nou ki te nan sitiyasyon Dominiken ye jounen jodi a, kòman n t ap reyaji. Lè konsa, prezidan sa ki sou pouvwa pa t ap gen posibilite, pa t ap gen kote pou li te mete kò li avèk manifestasyon, avèk jan revandikasyon nou yo. Men nou wè, Dominiken yo, yo rete tèt frèt, yo revandike pasifikman e nou wè kòmsi kòman yo menm yo ap jwe an favè peyi yo. Ayisyen, nou ann aji, ann aji, ann nou panse yon fason ki diferan. Ann nou panse yon fason ki diferan, ann nou aji yon fason ki diferan. M espere ke nou pran videyo sa an konsiderasyon. Nou pa livre dwa de vòt nou an nenpòt ki jan avèk Dominiken k ap maltrete nou. Pran sa an konsiderasyon. Rele zanmi w, fanmi w ou konnen ki gen posibilite vote, di yo sa. Di yo, ann nou bay Dominiken yon leson nan vòt nou yo, nan fason n ap vote, ann nou bay Dominiken yon leson. Ann moutre yo nou gen kapasite pou nou fè bagay ke yo menm yo pa t espere, yo pa t panse fè. Ann nou fè sa atravè de ou menm ki gen sedola nan peyi a, ou menm ki gen sedola nan peyi a, ann nou eseye fè sa. M pa kache di nou, si fòs sa a nou demontre li, e sensèman, leson an li ap pase e nou ap jwenn anpil respè atravè de sa ke nou ap fè a. Ban m kite paj sa a, ban mwen pran yon lòt paj. Kòman sa ye pou moun ki gen dokiman ki espire yo, pa egzanp, tout Ayisyen ki te gen ti kanè nan peyi a? Sa k pase? Kòman sa ye? Èske kanè sa yo renouvle ou non? Anpil kanè pa ka renouvle paske gouvènman an bloke, met poze sele sou tout dokiman ayisyen. Depi l espire nan men w la, monchè, m pa konnen. Aprè eleksyon, lè gen yon lòt pati ki eli, kòman sa va ye. Men pou le moman, pou le moman, sele poze sou tout dokiman ayisyen yo. Kèlkeswa jan sa ye, si w ta jwenn yon moun ki ta di w ba l kòb pou l fè tèl bagay pou ou, ou pa bezwen, ou pa bezwen bay kòb paske kòb p ap ka reyalize anyen, anyen, anyen pou ou nan Repiblik Dominikèn nan moman sa a, paske sistèm nan vrèman friz pou nou lè Ayisyen. Men, pa dekouraje, si w gen dokiman ki espire nan men w, toujou depoze yo nan sistèm nan, swiv pwosedi yo jan ke yo mande l la, paske ou kapab fè tout pwosesis yo. Pa egzanp, si se Buena Conducta ou al achte yo pa vle vann ou l, depoze l nan sistèm nan san Buena Conducta. Si se yon asirans ou al achte yo pa vle vann ou, depoze dokiman ou genyen an san asirans la. Poukisa? Paske tank dokiman an nan men w, ou pa depoze li, se tank yo menm, lè ke ou vin depoze l la, yo ap konsidere, yo ap poze penalite sou li, paske nou konnen règleman Repiblik Dominikèn nan di, depi dokiman espire nan men w, chak mwa ke ou pase ou pa renouvle li, ou gen yon kòb anplis ke w ap peye sou tèt chak mwa yo. Ebyen, pou sa pa rive w, ou menm ki gen dokiman an nan men w, se depoze li nan sistèm nan. Depoze li nan sistèm nan, kèlkeswa jan sa ye, yon fason ke lè ke yo menm yo pran desizyon pou yo renouvle yo, lè sa a l ap gentan nan men yo. Si ke yo ta mande w pou ta peye yon penalite pou mwa espire yo, ou gen dwa diskite sa pou di non, se pa mwen ki pa t chwazi renouvle, se nou menm ki pa t reponn avèk obligasyon nou, paske nou te depoze dokiman sa yo a tan pou ke yo te kapab renouvle a tan. Se jis yon ti konsèy. E dokiman yo se pa sèlman ti kat la yo pa renouvle non. Yo pa renouvle menm sedula tou non. E selon sa m konprann, yo fè konnen menm pou dominiken yo, yo pa renouvle. Sa vle di yo dakò pou yo pini tèt yo, pwòp tèt yo, pou yo kapab pini nou antanke Ayisyen. M prale. Wi, yo dakò pou yo pini pwòp tèt yo, pou yo kapab pini nou antanke Ayisyen. Alò, m espere ke ti videyo sa ke mwen fè, ti dyalòg sa, nou kapab tande li e pran an konsiderasyon yon fason ke pou n kapab konprann fenomèn nan. Fenomèn ki ap pase anndan peyi a, li jis se paske nou pa pran responsabilite nou antanke Ayisyen, nou pa montre fòs nou, nou pa montre sa n kapab fè. Fò m di ou, lè ke ou di Repiblik Dominikèn depan de ou, fò w kapab montre se pa ou k depan de Repiblik Dominikèn. Fòs komèsyal dominikèn se Ayisyen ke l ye, ou menm fò w kapab santi ke ou menm ou enpòtan antanke kliyan. Lè ke ou menm ki se kliyan, se ou menm k ap kriye pou machann nan vann ou, a, gen yon, ki m ta di a, gen yon fòs ou pa genyen, genyen yon, m pa wè ki mo non m ta itilize pou sa la, ke ou manke pou w jwenn li, se ou menm ki pou valorize tèt ou. Valorize tèt ou nan fason ke w ap vann tèt ou. Valorize ou nan fason ke ou konprann sitiyasyon, ou montre ou konprann sitiyasyon an. Imajine w byen ou al achte yon choz nan men yon moun, ou parèt, ou di moun nan vann ou tèl bagay, ou manyen l, ou wè li pa bon, ou vire, ou ale avèk kòb ou, moun nan pwochènman lè l genyen pou l vann ou, l ap konnen li sipoze vann ou bon bagay. Men, si imajine w byen, ou rive avèk kòb ou, ou vin achte, bagay la bon w achte l, li pa bon w achte l, ki obligasyon bay moun sa li menm pou li pwodui bon bagay pou ou? Non! Li p ap janm fè bon bagay pou ou, li p ap janm pwodui bon bagay pou ou, paske li konnen kèlkeswa jan sa ye, w ap toujou pran l. Kèlkeswa jan sa ye, w ap toujou achte l. Se pwoblèm nan sa. Respè yo p ap ban nou l. Se ou menm ki pou kreye respè ou. Se ou menm ki pou kòmsi vann tèt ou pou respè a kapab respekte. Wi, se sa ke l ye. Mwen konte sou nou. Mwen konte sou nou. E apati de videyo sa, n ap kòmanse pran men nou. Pran men nou. Pati ki sou pouvwa a, li ganye eleksyon minisipal la. Yo genyen eleksyon sa. M pa ta swete pou nou, antanke Ayisyen, pa montre kisa nou peze nan eleksyon prezidansyèl ki ap fèt 18 me oubyen 20 me ki ap vini la, an mwad me, ki se mwa drapo nou, mwa patri nou, mwa peyi nou. An nou montre yo kisa nou vo. An nou montre yo kisa nou kapab fè. An nou montre yo nou gon fòs, nou gon kapasite, nou genyen pouvwa nou kapab reyaji. An nou montre yo sa. An nou montre yo sa apati de eleksyon sa. E mwen gen kèlke ti videyo mwen ap panse pou mwen prepare pou nou. Nan jou ki ap vini la yo, nou mèt rete veye kanal la, veye chèn nan. N ap aji, n ap aji, malgre tan an pa jwe an favè nou, men m ap fè tout sa k depan de mwen pou mwen kenbe nou an alèn nan jou k ap vini la yo. Videyo ki pral gen pou wè avèk teknoloji, lè m di teknoloji a, nou gen dwa eseye chache konprann kisa ki entèlijans atifisyèl, ou menm k ap itilize telefòn selilè, nou gen dwa fè kèk ti videyo ki pou pèmèt ou konprann telefòn ki nan men w nan pi byen, ou menm k ap itilize laptop, eksetera, konpitè, nou gen dwa fè kèk videyo ki pou fasilite w tach avèk itilizasyon gadjèt sa yo ke w ap itilize a, oubyen gen kèk tèm teknoloji lè yo soti, lè yo soti nou kapab ede w yon fason ke pou konprann tèm sa yo, kisa yo sinifi, eksetera, eksetera. Ou mèt rete sou kanal la, rete sou kanal la, ou menm ki potko abòne, abòne ansanm avèk nou, ou menm ki potko pran yon desizyon pou pataje videyo nou pou fè yon lòt zanmi konn chèn nan, ou pa bezwen neglije fè sa. N ap travay, n ap travay yon fason ke pou n pa dekouraje w. N ap travay yon fason ke lè w pase yon minit, kèlke minit sou chèn nan pou w pa pase yo an ven, pou w jwenn yon bagay kèlkonk ki kapab ede w. Se te yon plezi, pa bliye abòne, pataje. N ap rankontre avan lontan pou lòt videyo.